Nan mòd liv an foli, jan n konnen l deja, e la nou gen avèk nou sou plato a Gérard Marie Tardieu k ap lofri peyi a ni sa yon sèl lang ofisyèl. Gérard Marie Tardieu se youn pami manm Akademi Kreyòl Ayisyen. L avèk nou pou nou prezante yon sèl lang ofisyèl k ap disponib jedi 31 me, vandredi premye jen, nan Liv an Foli, nan jaden Mize Panteyon Nasyonal Ayisyen, MUPANAH, sou Channmas lan. Mesye Tardieu, se yon plezi pou nou pale avèk ou maten an. Bonjou, m ap remèsye w dèske w envite m nan bèl emisyon sa la a. M ap remèsye Televizyon Nasyonal dèske li envite m tou. E m ap salye tout oditè e tout espektatè, kouman m ta di sa, nan Televizyon Nasyonal. Poukisa yon sèl lang ofisyèl la? Alò, m ta reponn ou kesyon, poukisa nou oblije gen de lang ofisyèl? Alò, e poukisa? Se, m kapab di se yon istwa ki rive m bridsoukou. Se, m pa t janm panse rive nan sitiyasyon sa. M toujou ap travay pou lang kreyòl la, m se manm Akademi Kreyòl Ayisyen, men m t ap soufri dèske yo meprize kreyòl la nan tout sèvis Leta e anpil lòt kote. Pa egzanp, nan liv la m site sa, anpil gwo lekòl, se yon lekòl relijye, kongreganis, e li make nan kanè timoun yo, on n'accepte pas de parler créole à l'école. Sa te toujou. Alò, se yon dat pou mwen ki pral istorik nan lavi pa m. 27 oktòb 2017. Mwen Ench, nan lise Dumarsais Estimé, kote m ap pale avèk elèv. M pase nan segondè 1, segondè 2, segondè 3, nan nouvo segondè yo. E lè m rive nan nevyèm ane fondamantal, gon elèv, yon jenòm, petèt, m kab di petèt 15, 17 an, m pa konnen, ki poze m yon kesyon. Li di m, kilè akademi an, Akademi Kreyòl Ayisyen, ap fè gen yon sèl lang ofisyèl nan peyi a? Bon, m pa t fouti reponn. M sezi. Lè mwen tounen Pòtoprens, epi m ap pale avèk lòt akademisyen, epi prezidan akademi an, pastè Pauris Jean Baptiste, di, O, ou konnen yo poze m menm kesyon sa a nan Nòdès? Bon. Kounye an, se dènye kou k pral tiye koukou an. Se depite Jerry Tardieu ki envite akademi an nan yon rankont 5 desanm, kote li vle separe avèk akademi an kèk lide pou amandman konstitisyon l ap prepare a. Epi, li kòmanse di nou, èske nou konnen, sou teren an, gen anpil pati politik ki mande yon sèl lang ofisyèl, e anpil kominote baz ki mande yon sèl lang ofisyèl. La, misye, se yon kout teyat nan tèt mwen, yon lakataw ki pase, menm lè a tou, m annik kite reyinyon an, epi m di m konvèti, yon sèl lang ofisyèl.